Bondye beni w, kòman ou ye? Ou menm ki ale lwen Senyè a maten an, mwen di w konsa, retounen vin jwenn Senyè a. Lè nou li nan Jeremi chapitre 3, vèsè 22, li di konsa, tounen vin jwenn Bondye, nou tout ki vire do bay Bondye. M a geri nou, m a fè nou kenbe pawòl nou yo. Sa vle di, ou menm ki ale lwen Senyè a, ou menm ki te yon sèvant, ou te yon sèvitè, ou te ale lwen Senyè a, jodi a mwen di w Senyè a ap rele w. Senyè a di w maten an, retounen vin jwenn li. Senyè a di w jodi a, retounen vin jwenn li. Paske lè nou li nan menm Jeremi, chapitre 4 la, li menm vèsè 22 tou, li di konsa, Senyè a di ankò, pèp mwen an sòt, yo pa konnen m. Se yon bann timoun, lespri yo bouche, yo pa konprann anyen. Yo fò, yo fò nan fè sa ki mal ase, yo pa konn fè sa ki byen. Sa vle di ou menm ki ale lwen Senyè a, depi w ale lwen Senyè a, ou vin egare. Ou vin tankou yon mouton ki pa genyen mèt, sa vle di ou vin tankou yon mouton ki pa genyen bèje. Jodi a, vèsè a di w konsa, retounen vin jwenn Bondye. Ou menm ki santi ou t ale lwen, m pa konn ki rezon ki te fè sa, paske anpil defwa, Satan ap chèche yon fason pou l takinen nou, pou l wè atake l ta fè nou tonbe. Ebyen, jodi a mwen vin di w konsa, retounen vin jwenn Bondye. Paske Bondye li menm, li di w konsa, si w retounen vin jwenn li, l ap geri w maten an, se sa li di w. Se sa pawòl la di maten an, vle di ou menm ki santi ou te ale lwen, e anpil defwa ou konn pa chite, men ou konn tou anndan legliz la, men se tankou ou tou chite. Sa vle di, jodi a mwen di w konsa, retounen vin jwenn Bondye. Paske pawòl la, li pale klè, li pale an kreyòl, ou konprann li, mwen konprann li. Pawòl la di nou, tounen vin jwenn Bondye. Sa vle di nou tout k ap fè sa ki mal, retounen vin jwenn Bondye. Vire fas ou. Ou menm ki santi ou te nan yon wout kote ke ou wè ou pa t genyen moun pou te rele, ou menm ki santi ou te nan yon wout ou santi ke ou pa ka kote ou ye a, paske anpil defwa, nou menm ki ap sèvi Bondye, se pa paske nou p ap jwenn eprèv sou wout la. Wi, n ap jwenn eprèv paske pawòl la di nou konsa, n ap jwenn anpil, anpil eprèv, n ap jwenn tout kalite eprèv sou wout la, men, pawòl la di nou tou, fòk nou rete kenbe fèm. Paske pawòl la tou, li di konsa, benediksyon pou moun ki sipòte eprèv avèk pasyans. Sa vle di ou menm ki sipòte eprèv ou avèk pasyans, Bondye li menm li genyen yon kouwòn li prepare, li rezève pou ou. Sa vle di e sa k fè m di w maten an, retounen. Retounen nan plas ou. Ou menm ki te yon dyak, ou menm ki te yon evanjelis, ou menm ki te yon manm dakèy, ou menm ki te yon moun ki t ap travay pou Bondye, li te mèt se legliz la ou te konn netwaye, tout sa yo se travay li ye. Piga w janm panse akòz de travay w ap fè a pou toujou minimize, paske pa gon travay w ap fè kay Senyè a, li pa anpil. Paske anpil defwa, sa ou wè ou konn pran pou pi piti a, pou Senyè a li menm, se li menm ki anpil. Maten an mwen vin di w, retounen vin jwenn Bondye. Se pa mwen menm ki di sa, se pawòl la ki di sa. Retounen vin jwenn Bondye. Ou menm ki santi ou lwen, ou menm ki santi dya ou pa kapab ankò, ou menm ki santi kote ke ou ye nan legliz la, ou di konsa, entèl pale mal, legliz pale mal, men piga w panse, piga w panse de sa lòm ap di de ou, paske pawòl la di nou konsa, nou chak, nou gen yon nanm a sove e nou gen yon lanfè pou nou epanye. A vle di maten an, mwen pote vèsè sa pou ou, kote nou jwenn li se nan Jeremi chapitre 3 vèsè 22 ki di konsa, retounen, vire, vin jwenn Bondye. Ou menm ki te vire do bay Senyè a, mwen di w retounen. Paske Jezi li menm, l ap rele w. Bondye l ap tann ou, de bwa li ouvri, l ap tann ou, se sèlman pou w retounen. E ou menm tou ki potko fè apèl a Kris maten an, mwen vin di w konsa, lè a rive. Pa rete lè ankò. Retou Kris la pa lwen. Nou pa konnen ki lè, nou pa konnen se jodi a, nou pa konnen se demen se vre. Li gen dwa parèt talè la, men pa gen okenn moun ki konnen. Paske pawòl la di nou konsa, lè l ap vini an, menm zanj nan syèl yo p ap konnen. Sa vle di, ann nou prepare nou. Bondye beni w.